Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa e ki kote w ap gade videyo a. Nou menm ki gentan nan fanmi an deja, nou konn sa l ye deja. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m envite w fè sa kounye a. Nou konn sa l ye deja, se ribrik 100 pou 100 verite ki antre lakay nou. Cho pa w la, cho pa ka ret tann nan, cho moman, cho k ap domine aktyèlman la. Ou menm ki abòne avèk chanèl la, m di w byenvini. E ou menm ki poko fè l tou, pase fè sa kounye a. Envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la, konsa m ap ba nou plis travay toujou. Hello hello mes amours, nou konn sa l ye deja. Se ribrik moman ki ateri lakay nou la e ki antre anndan lakay nou la l enstale l san frape ki se 100 pou 100 verite. Nou konnen pa gen lòt cho nan moman la ke 100 pou 100 verite. Jan m toujou pwomèt nou an e jan m toujou kenbe pwomès mwen an. Nou konnen depi ti klòch la fè bleng sou telefòn nou, nou konn se Fanm ribrik la ki ateri nou kouri al gade. Ebyen guys, m toujou pwomèt nou e m toujou kenbe pwomès mwen. Jodi an m vin pale nou de yon bout tonton aktris ke m konnen nou renmen anpil e nou apresye anpil pou talan ke l genyen. Aktris sa m pote pou nou jodi an li pa lòt ke Zephirin Micaela Fedana Vertus. Ke anpil nan nou konnen sou non Love. Jodi an nou pral dekouvri ansanm kiyès Love ye, ki kote li soti, ki kote li te lekòl, ki kote l te kòmanse nan sinema e ki stati santimantal Love pou kounye a. Guys nou konnen se pale m te pwomèt, ebyen se pale m vin pale. E m pap pale lòt bagay ke 100 pou 100 verite. Prete m zòrèy nou pou m kòmanse. Ok guys nou prale. Pou m kòmanse map fè nou konnen ke Love fèt le 13 fevriye 1993. Kidonk li genyen sèlman 26 lane. Li fèt Pòtoprens. Manman Love rele Marie Michelle Poris e papa l rele Federal Zephirin. Manman l ak papa l genyen 6 pitit ansanm, 3 fi e 3 gason, men yo pa t marye. Manman l se moun Lèzanglè e papa l se moun Senmak. Love se senkyèm pitit nan fanmi an. Mezanmi nou pral rantre nan yon lòt pwen la. Atis nou yo, jan m toujou di nou an, atis yo gen bagay nan sèvo yo. Atis nou yo avan menm ke yo te pran direksyon aktè oubyen aktris, yo te chèche anpil lòt bagay ki t ap itil yo avan tou. L ap fè primè ak segondè li nan Kolèj Florian Ganthier e klas tèminal li nan Collège Français de Pétion-Ville. An 2008, li aprann syans enfòmatik nan yon lekòl ki rele Adonai Centre Professionnel. Touswit aprè, li al pran segretarya bileng inachevé, kidonk li pa t gentan tèmine ansanm avèk li, sa rete nan tiwa. Nan yon lekòl ki rele Institution de Jeunes Filles an 2019. Se nan ane sa li te al aprann segretarya bileng. Aprè sa, li antre touswit nan Akademi Florence Nightingale Syans Enfimyè e Misyon Bon Samariten. Se la ke li t al aprann syans enfimyè an 2010, 2014. Li te kòmanse ladan l lè l te nan lekòl depi lè l ap fè klas tèminal li nou konnen ki se filo. Se depi nan ane sa yo li te kòmanse nan enfimyè lan. Love se yon dansez. Li danse latino, klasik, fòlklò. Mezanmi, atis mwen yo, pa nenpòte ki. Ok, jan ke m toujou di nou an, atis yo gen bagay e yo toujou fè valè yo nan sans sa. Pou m kapab vanse, atis la gen bagay lakay li timoun. Li te konn jwe foutbòl tou. Nou kapab wè stil li mezanmi, fòk m pat bezwen di nou sa, m konnen fan mwen yo trè reyalis e yo entèlijan, entèlijant. Kidonk, m konnen ke gen bagay m pa oblije di nou de atis nou yo pou nou gentan fè remak la. Matmwazèl la te konn jwe foutbòl anpil nan yon klèb ki rele Don Bosco. E trè byento li gen pou l ale nan dwa. Kidonk mezanmi atis la fèk kare aprann. Li fèk kare ranpli sèvo a. Ok, n ap avanse pou pi devan. Love kòmanse nan sinema an 2015, nan yon pwodiksyon ki te rele Ajapdèk. Jan ke m toujou di anpil nan nou, Ajapdèk ki vini jodi an sou non Wilmix Prod. Premye feyton li te patisipe ladan l se te La Dernière Tentative. Pou kounya l ap frape nan MK Agency jan nou konnen l lan. Li te patisipe nan Banm Mabò kote ke l fè non l. Li ap jwe yon feyton la aktyèlman la avèk Fednaelle ki se My Fake Friend. Nou konnen k ap anvayi YouTube lan la. Ou menm ki potko gade l, pase fè sa. E tou abòne avèk chanèl Fednaelle François silvouplè paske se la n ap jwenn ti tèt zen sa. Jan m toujou di nou an mezanmi, jan m toujou di nou an, ti pati sa mwen rive ladan l nou konnen ki se pati santimantal la. E m konnen gen anpil nan nou la ki rale ti chèz ba nou pou nou tann zen sa. Tout sa m ap di la yo m konnen yo pa enpòtan pou nou. Se santimantal la n ap tann. Ebyen mezanmi, ha, jan Isann toujou di l la se 100 pou 100 verite, pa gen manti. E si se manti pou m bay pou yon moun, ke w pa pase nan cho m nan ditou. M prefere di 10 pawòl, men m di 10 verite. Olye pou m al di yon onzyèm pou ki fè m bay manti, m pito ralanti sou li. Kidonk, m rive nan moman ke nou t ap tann nan. E menm mwen menm, pou m byen di nou, m pa ka tann pou m ta rive ladan l. Bon, mwen ateri nan ti pati pa nou an, ke nou tout ap tann nan ki se, Ki stati santimantal Love? M ap fè nou konnen ke Love genyen yon pitit gason ki pral genyen 2 lane. Vandredi si Dye ve la se pral fèt jèn jan sa, li pral fete 2 lane nan non God la. Nou pral anvayi. Love marye. Li marye ansanm avèk yon mesye ki rele Love Me Vertus, ke anpil nan nou konnen mesye sa sou non Konpa. Kidonk, Love Me Vertus ansanm avèk madam sa yo marye. Moun yo te rankontre nan yon pwodiksyon ki rele Ajapdèk. An 2015, moun sa yo fè rankont yo, kote ke yo t ap konvèse ansanm, yo t ap fè echanj de mo, tou sa, epi youn te vin tonbe akò ansanm avèk lòt. Aprè 2 zan renmen, mezanmi, aprè 2 zan renmen, moun yo deside pase nan yon lòt faz ki se maryaj. Kidonk, moun sa yo jiskaprezan la, yo soude, e jan God la swete l la, e mwen menm tou m swete ke yo soude pou lavi. Kidonk, moun sa yo genyen 2 zan 7 mwa depi ke yo marye. Yo rankontre an 2015, yo marye sou 2 zan renmen, aktyèlman la yo sou 2 zan 7 mwa maryaj. Jan ke m te pwomèt nou an guys, Island pa la pou l bay manti, se 100 pou 100 verite m te pwomèt, ebyen se 100 pou 100 verite m bay. Ou menm ki te renmen videyo sa, ki vle m pote plis zen pou ou toujou, san manti pa ladan l, pa ezite abòne avèk chanèl la. Pataje link la avèk zanmi w, fanmi w, like, pataje l mezanmi, pataje l pou lòt moun vin dekouvri bout tonton travay sa k ap fèt la, ki se 100 pou 100 verite. Epi ret branche pou yon pwochen videyo. Au revoir, à la prochaine. Ciao! parèy toujou. M ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran le swen pou te gade videyo a e ki te ede m pataje link lan. Kontinye, travay la poko fini e gen plis bagay dèyè toujou. Ede m pataje link yo avèk zanmi w, fanmi w epi envite zanmi w vin abòne ak chanèl la. Ret fokis pou yon lòt videyo. Tchao!